fout ou deyò la. Kounya fi m ap, ou pa wont pou w ansanm avè m, w ap plede ban m kòb, men gwosè m, tout ti mesye sou katye ap gade m, epi tou menm ou p ap menm manyen m? E 6 mwa n pral genyen depi n pa al nan relasyon wi. Sa vle di poutèt sa w ap kite m lan? Wi poutèt sa. Ou bliye ki pwomès ou te fè m lè nou te renmen? Ou pa sonje w te di konsa, n ap renmen se vre, men se jis aprè nou fin marye n pral nan relasyon? M te fè w pwomès vre, men m pa ka sipòte ankò. Oh! Gad kòman l pa kenbe pawòl li. Ok Fimab, ou gen 2 chwa. Swa ou rete isi a pou w al nan relasyon avè m, oubyen w mete w deyò. Oubyen m mete m deyò wi. Yes. Kòm mwen wè sèl ti pakèt rad mwen te ban mwen, genlè w pa t sou sa vrèman. An? Antre bò tèt kabann nan, pran tenis ki santi masa mwen. Ou asepte deyò vre Fimab? Pran grenn chosèt ou wè k sou galon mwen. Pran yon koulin mwen tou. An ou dakò deyò? Epi kòm m pa konn konbyen tan w pral fè aprè m pou w fè yon mennaj, men 600 dola sa la, fè yon ti pwovizyon avè l. Al pran rad yo m ap tann ou.